Bonjou, bonswa tout zanmi telespektatè ki toujou ap swiv chèn John Kelly Supri. Jodi a nou pral pale w de lis peyi ki pi andete nan mond lan. Sètènman, si gen peyi ki pi rich, pami peyi ki pi rich yo, nou ka avèk Lachin, Lalmay tou, nou kapab pran Laswis. Si gen peyi ki pi pòv, nou kapab pran Ayiti, nou kapab pran kèlke peyi an Afrik. Sepandan, gen peyi tou ki trè trè andete, e peyi sa yo, yo twouve yo pami kategori peyi yo. Notamman, nou pral pale w de 5 peyi ki pi andete yo nan videyo sa. Rete sou videyo a, pa bliye abòne pou kapab toujou jwenn videyo nou yo. Pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou rete konekte avèk nouvèl videyo ke nou poste yo. Rete sou chèn nan, aprè jenerik la, n ap tounen pou n prezante w 5 peyi ki pi andete nan mond lan. Si anpil peyi pretann ke ekonomi yo se de ekonomi ki trè florisant, si anpil peyi toujou pretann ke lakay yo se kote ki gen plis richès e plis bonè nan mond lan, men pa bliye ke pami peyi sa yo, gen anpil ladan yo ke anpil moun konsevwa kòm de peyi les plus avancés, men ki dwe anpil, anpil lajan. Se sijè sa a nou pral abòde pou jodi a, 5 peyi ki dwe plis lajan nan mond lan. Touswit nou p ap pran tan, paske nou konnen pasyans ou li un peu rive au bout. Premye peyi ki pi andete nan mond lan, se le ka de Japon, ki se twazyèm pwisans ekonomik nan mond lan. Japon se peyi ki pi andete avèk yon chif de 9266 mil milya de dola ameriken ke Japon li menm li dwe. Ebyen, avantaj ke Japon genyen, lajan sa a ke Japon li dwe a, se pa yon lajan ke li prete a des enstitisyon entènasyonal oubyen a des eta ami. Se lajan ke Japon li menm li prete nan men yon ansanm de antrepriz ki lakay li, yon ansanm de envestisè, e ke envestisè sa yo, an retou, yo prete leta japonè kòb a des enterè trè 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 ba, ki pèmèt aske leta peyi Japon kapab rezoud avèk yon ansanm de nesesite, de bezwen ke peyi a li menm li genyen. Dezyèm peyi ki pi andete nan mond lan, se le ka de la Grèce ki dwe 192 milya de dola. La Grèce li menm se yon eta ki fè pati de Linyon Ewopeyèn ki dènyèman te tèlman an fayit, yo te pwopoze yo yon ansanm de mezi ki te ekivo a yon ansanm de 110 mezi e 95 nan mezi sa yo pral oblije adopte pou pèmèt aske La Grèce li kapab soti nan enpas ke l ye a. La Grèce se dezyèm peyi ki pi andete nan mond lan. Twazyèm peyi ki pi andete nan mond lan, se yon ti kras peyi, bon, yon ti zile ke anpil moun pa ta konprann, se la Barbad ki dwe 156 milya de dola. Barbad se yon peyi ki nan Karayib la, se yon peyi ke pwen fò l se le tourisme e answit se yon paradi fiskal tou. Paradi fiskal dan le sans ke Barbad li gen des enstitisyon finansyè kote gen de moun ki fè des envestisman la oubyen de moun ki vin sere lajan la yo la pou kapab fè evazyon fiskal. Katriyèm peyi ki pi andete nan mond lan se Liban. Liban dwe 142 milya de dola. Liban se yon peyi ki konnen yon kriz ekonomik san presedan. Dènyèman nan ane 2020 an, Liban te konnen yon gwo eksplozyon ki te fèt a Beyrouth, kote ke te gen plizyè moun ki te pèdi lavi yo e dè milye de moun ki te vin dè san. Liban tou se yon peyi ki mèl kote ke gen anpil divèjans nan kesyon, se sa ki pral pèmèt a prezidan libanè a li gen yon relijyon, premye minis lan oblije yon lòt relijyon e. prezidan chanm nan tou, li oblije yon lòt relijyon, sa vin fè ke yon pouvwa miltikonfesyonèl, e pa bliye ke Liban se katriyèm peyi ki dwe plis lajan nan mond lan. Senkyèm peyi ki dwe plis lajan nan mond lan se Litali. Litali se youn nan pwisans kolonyal yo, se youn nan gwo peyi ki te egziste atravè Lanpi Women, menm si se pa t ankò Litali, men tout moun konnen ke Rome se trouve exactement en Italie. Itali se yon peyi ki dwe 132 milya de dola. Nou konnen ke nan kesyon Inyon Ewopeyèn, Itali se youn nan peyi ki bay anpil pwoblèm, sitou avèk diferant kriz ekonomik ke li toujou konnen yo. E resamman, nou te wè te gen yon chas o sòsyè ki t ap fèt ann Itali pou kesyon krim finansyè, pou kesyon nèg k ap itilize leta pou vòlè lajan. Ebyen, resamman w ap jwenn ke gen diferant moun ki te arete, notamman ansyen prezidan Milan AC a, Silvio Berlusconi, ki te rive jwenn prizon nan kesyon pwoblèm koripsyon ki t ap fèt ann Itali. Alò, jodi a videyo a pa ase long, nou te deside prezante w 5 peyi ki dwe plis lajan nan mond lan. N ap raple w ke pami 5 peyi sa yo, n ap resite yo ankò, Japon se peyi ki dwe plis lajan nan mond lan. An dezyèm pozisyon, ou jwenn Lagrès. An twazyèm pozisyon, ou jwenn Barbad. An katriyèm pozisyon, ou jwenn Liban. An senkyèm pozisyon, ou jwenn Litali. Se ansanm de 5 peyi sa yo kòm peyi ki pi andete nan mond lan. N ap di w mèsi ankò yon fwa paske ou toujou sipòte nou, ou toujou gade videyo nou poste yo. Se gras a ou menm, a sipò w, a kòmantè ou, a vizyonman de videyo ki fè ke nou menm nou toujou egziste, nou toujou ankouraje poste videyo pou pèmèt aske ou kapab toujou enfòme de sa k ap pase nan mond lan. Ankò yon fwa, mèsi paske ou te gade videyo a, toujou rete konekte avèk chèn nan yon lòt fwa pou yon lòt videyo.